Avèk nou. E kote ke n ap li pou ou, n ap fè yon kout lekti pou ou, se nan 1 Korentyen chapit 14, e n ap li pou ou le vèsè premye. Li di konsa: Chache gen renmen nan kè nou, men se pou nou chak gen kado Sentespri bay la ba yo tou. Chache gen don pou fè nou konnen mesay ki soti nan Bondye yo. Moun k ap pale langaj ak Bondye yo. Moun k ap pale langaj, se ak Bondye y ap pale. Yo ap pale ak moun. Pèsonn pa ka konprann yo avèk pouvwa Sentespri a. Yo di yon bann verite ki rete kache pou tout moun. Okontrè, moun k ap bay mesay ki soti nan Bondye, se ak moun y ap pale pou fè yo grandi nan konfyans nan Bondye, pou yo ankouraje, pou yo konsole yo. E kote ke nou sot li pou ou, se nan 1 Korentyen chapit 14, e nou li vèsè premye pou ou, rive nan vèsè 4. Kote ke n ap pale de kado Sentespri a. E nou byen kwè, e chak moun ki la konnen kisa ki kado Sentespri a. E kote ke yo pale de chak moun gen yon kado ke Bondye ba yo. E li te fè nou chache konnen kado Sentespri a bay. E konsa tou, pou nou kapab chache gen renmen nan kè. E renmen, se yon bagay ki gwo anpil. E menm si m ta gen lajan, menm si m ta rich, men si m pa gen renmen nan kè m, se kòmsi m pa gen anyen menm, m pa fè anyen pou Bondye. Amèn. Ebyen, kote ke li pale, l ap fè nou konprann sa. E kote ke m kapab fè nou santi, pou nou kapab chache kado Sentespri a, yon sèl bagay, fòk nou se yon moun ki konekte avèk Bondye. Pou m kapab chache pouvwa ki gen nan Sentespri a, men fò m kapab chache konekte m avèk Bondye. Men si m pa chache konekte m avèk Bondye, se tande m ap tande gen kado Sentespri a bay. Kote ke nou kapab di w Sentespri a bay anpil kado, ki kado l bay? E gen moun ki gen pouvwa pou l geri maladi, sa se yon kado ki soti nan Sentespri a. E gen moun tou gen pouvwa pou l fè anpil mirak, pou l fè anpil mèvèy sou non Bondye. Men, pou le moman, pou tout bagay sa yo kapab reyalize, men fòk nou se yon moun ki konekte avèk Bondye, e konsa tou fòk nou gen bagay ki yo rele renmen nan kè nou. Amèn. E a chak moun ki legliz la, gen yon moun ki gen yon kado Sentespri pa l, e gen moun ki di, e mwen menm mwen pa gen okenn don pa m. Men nou kapab di sa, gen moun ki vin legliz la bonè, sa se don pa l, e genyen tou ki vin legliz la wè, e chèz sa a pa t bon kote li a, mwen retire l, m al mete l lòt kote, sa se don pa l Bondye ba li. E gen moun ki gen don adorasyon, e gen moun ki gen don pou l preche, e konsa tou gen moun ki gen don pou l lapriyè, e chak moun gen yon don espesyalman. Sa se kado Sentespri a. E nou kapab di sa, pou jwenn kado sa Sentespri a bay la, pou bay mesay ki soti nan Bondye a, men fòk se yon moun ki konekte avèk Sentespri. Bagay yo rele Sentespri a, lè w konekte avèk Sentespri a, tout moun konnen ke lè w konekte avèk Sentespri, paske Sentespri Bondye a, lè l nan ou menm, gen bagay ke ou pa ka konprann, gen moun ki nan asanble a k ap gade w, k ap di, o, mwen pa konprann entèl, jan mwen entèl la, m pa konn sa k ap pase, mwen entèl vle fou. Men n ap di w sa, lè Sentespri Bondye li menm, li anvayi nan ou menm, lè Sentespri Bondye lakay ou, gade Sentespri a, ou vin yon lòt moun, ou pa menm jan ankò. E kote ke li di nou konsa, yon moun k ap pale yon lang, egzanp, gen yon moun k ap preche, l ap pale yon lang, epi pa gen yon moun ki ka defini sa l di a. Men nou kapab di w, moun sa l ap pale pou kont li sèlman, paske pa gen moun ki konprann. Lè moun ap pale yon lòt lang, epi moun pa konprann li. Egzanp, si moun va di m ap preche, m ap pale espanyòl, e moun yo pa tande espanyòl, m ap pale angle, moun yo pa tande angle, m ap pale afriken, moun yo pa tande afriken. La a, Labib di mwen, m ap pale avèk tèt mwen sèlman, la a m pa pale avèk moun, paske moun yo pa tande lang m ap pale a. Men, a chak fwa ke mwen pale, epi gen yon moun ki tradui sa m di a, la a m ap pale pou pèp la, kounye a la pèp la vin konprann mwen, e Sentespri a li menm tou, li kòmanse ap mache, li kòmanse ap manifeste nan tanp lan. Ebyen nou kapab di sa, lè Sentespri a grandi nan ou menm, lè Sentespri a manifeste nan ou menm, gen anpil bagay ke w fè, gen anpil aksyon ke w fè nan levanjil. E sa k fè nou kapab di sa, si ou pa lapriyè, ou pa ka jwenn kado Sentespri a. Si ou pa mete konfyans ou nan Bondye, ou pa ka jwenn kado Sentespri a. Se sa k fè nou toujou di legliz la, toujou mete w an kontak avèk Leseyè, e pa vin legliz la pou vin pase yon moman, men nou vle pou vin legliz la pou vini pou konn sa w vin chache anndan tanp lan. Mwen menm, mwen vin chache pa m, ou menm tou, ou vin chache pa w. Se bèl bagay li ye, lè nou wè yon jèn ap preche levanjil, nou wè yon jèn k ap adore, nou wè yon jèn k ap fè mirak nan non Seyè a, nou wè anpil jèn k ap fè anpil travay anndan legliz la. Se pa yon bagay ki fasil pou wè yon jèn ap sèvi Bondye, men n ap di w tout jèn k ap sèvi Bondye e nou santi nou kontan e nou santi nou rejwi ansanm avè w. Paske o dènye jou a, e o dènye jou a, lè twonpèt la sone, ou konn kote w prale. Se sa k fè nou toujou pote yon konsèy pou jèn ki toujou ansanm avèk nou legliz yo, pou yo kapab toujou kenbe fèm, pou yo pa dekouraje. Kèlkelanswa kote w ye, pa bliye al legliz. Kèlkelanswa kote w ye, toujou panse avèk kado Sentespri Bondye bay la. Toujou preche levanjil. Gen moun ki di mwen menm m pa konn preche levanjil. Gen moun ki di mwen menm m pa konn lapriyè. Men n ap di w sa, depi w ap sèvi Bondye, Bondye ap montre w lapriyè. Depi w ap sèvi Bondye, Bondye ap montre w preche. E pou le moman ke n ap di sa nou menm, nou pa fèt tou konn preche, e nou pa fèt tou levanjil, men se gras Bondye ki fè jounen jodi a w ka nou kanpe pa bò isi e ke n ap preche levanjil. Menm jan ke m ap preche levanjil la, menm jan ke m ap fè entèvyou, ou menm tou kapab fè menm bagay la, men se yon kesyon ou bezwen konekte avèk Bondye. Se yon kesyon ou bezwen konekte avèk Leseyè. Lè w konekte avèk Bondye, Bondye li menm tou li konekte ansanm avèk ou, epi konsa gen anpil bagay k ap fèt. E se sa k fè nou toujou di w, kenbe la, pa dekouraje, menm Bondye ki te la yè a, se menm Bondye sa a ki la jodi a. E kèlkelanswa kote w ye, Bondye pa janm lage w. Kèlkelanswa kote w ap fonksyone, e Bondye li menm tou, li toujou la ansanm avèk ou. E kote ke nou di avèk sèvitè nou yo k ap tande nou la, kote ke nou pale avèk legliz la, gen moun ki panse pou Sentespri a ta ba l yon kado, se lè l wè l gen anpil lajan. Gen moun ki panse pou l ta gen kado Sentespri a lakay li, se lè l wè l gen anpil byen. Men n ap di w, lè w gen kado Sentespri a lakay ou, se lè w ap fè sa Labib mande. Lè w gen kado Sentespri a lakay ou, se lè ou obeyi avèk lapawòl de Dye. Se sa ki enpòtan. Alò, sa k fè nou di a chak frè nou k ap tande nou, a chak sè nou k ap tande nou, pa dekouraje, Bondye gen yon plan pou ou. Menm jan Bondye gen yon plan pou mwen, e li gen yon plan pou ou menm, e li gen yon plan pou legliz la. E n ap di legliz la, pa dekouraje, ankouraje sèvi Bondye. Paske travay sa w ap fè la, e pa la w ap touche. Men se o dènye jou, lè twonpèt la sone, w ap wè travay ke w t ap fè la. Pou le moman ke w la, w ap adore Bondye, e konsa tou, jèn yo nan syèl la tou, yo kontan. E konsa Bondye kontan ansanm avèk nou. E n ap di w, pa dekouraje, toujou vin legliz, tande mesaj, ke Bondye beni w. Amèn.